Si w ap fè bagay, ou remake 3 sentom sa yo, kanpe imedyatman zanmi m, paske w riske mouri anba nèg ke w ye a oubyen mouri sou vant fanm ke w ye a. Sa yo vrèman danjre, ou ka pèdi lavi w. Avan menm kite m di w si jan de videyo sa yo enterese w, abòne, paske se la sèlman w ap jwenn yo. San pèdi tan, nimewo 1 zanmi m, si w ap fè bagay, ou santi kè w ap bat fò, ap palpite trè fò, kanpe paske il y a quelque chose qui ne va pas chez toi. Arete otomatikman, repoze w pou w reprann nòmal ou paske ou ka pèdi lavi w, kè w ka bloke zanmi m. Nenpòt bagay ka pase w. Nimewo 2, si pandan w ap fè bagay, ou santi yon vètij zanmi m, sa vle di ou santi kay la oubyen kabann nan ap vire ansanm avè w, kanpe. Pa panse se nivo plezi a k twò dous, pa fokis sou plezi an ki twò bon pou kontinye zanmi m. Paske m ka asire w sa, m ka garanti w sa. Menm si w kanpe plezi sa, w ap ka pran lòt plezi ankò. Men m ka garanti w sa tou, si w kontinye fè bagay epi w pèdi lavi w, ou p ap janm pran plezi ankò, paske se dènye grenn plezi w ap pran. Donk pou pwoteje vi w pou malè sa ki pandye sou tèt ou a zanmi m, kanpe, repoze w pou w ka reprann nòmal ou, se trè trè enpòtan zanmi m, se konsèy ke m ka ba ou, paske sa yo mwen konnen yo vrèman riske lè w yon moun nan kesyon fè sèks, fè bagay, epi w remake sentom sa yo zanmi m. E nimewo 3 zanmi m, si pandan w ap fè bagay ou santi w vrèman esoufle, sa vle di w mal pou respire, kanpe zanmi m. Ok, kanpe, il y a quelque chose qui ne va pas chez toi. Pa fokis sou plezi a pou w di a l twò bon m pa ka kanpe non. Paske menm si w kanpe, ou wè kesyon de lavi, depi se kesyon de lavi zanmi m, ou dwe fè tout sa w kapab pou pwoteje vi w. Ou mouri jodi a la, fanmi, zanmi, pwòch ap kriye, men aprè 2 3 jou y ap bliye w. Se ou menm ki pou fè tout sa k depan de ou pou pwoteje vi w.